that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. Hello guys, sa k ap fèt? Se zanmi pa nou Konesans Elaji. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m montre kòman ou kapab verifye kont PayPal ou. Semèn pase mwen te montre kòman ou kapab kreye kont lan, men kounye a mwen vin montre kòman ou kapab verifye kont lan. Yo voye yon mesaj sou kont Gmail mwen, epi se sou kont Gmail mwen m pral verifye kont PayPal la. M ap konfime sou mesaj la. M ap chache mesaj la, men ni. Mwen moute sou mesaj la. Mwen pral moute sou li epi l ap tou ban m aksè pou kote m ka al sou Chrome. Mwen menm se Chrome m itilize, m ap ka aktive Chrome sou li. M kapab fè sa pi. Pandan n ap pran ti tan la, n ap mande w pou pase abòne a chanèl la, like videyo a, kite yon kòmantè pou nou pou kapab ede nou sou chanèl la. M ap kite link PayPal mwen an, si w ta anvi ba nou yon ti èd, m pa konnen kijan w kapab sa fè sa, m ap kite link PayPal mwen an pou kapab ede nou sou chanèl la. Mèsi. Mwen pap ka kite nou wè modpas la paske sa se sèl mwen menm ki pou ka konnen l. M ap bouche li. La yo di w adrès Gmail konfime. Epi m ap tann li. Ban m aksè, ok. La yo mande pou m mete kat de kredi, nimewo kat la, epi dat ekspirasyon an. Mwen pa gen kat de kredi a, mwen pa pral anrejistre de kat. Mwen prale nan pa met nan. Ok, la, ok, la m fini sou kont PayPal la paske mwen tèmine, mwen yo mande la pou telechaje aplikasyon, achte epi anvwaye lajan. Mwen pa gen aksè pou m fè sa yo paske se yon kont, men se montre m ap montre kòman ou kapab verifye. Mwen panse se la m ap mete yon bout nan videyo sa. Nou fè nan videyo sa. N ap kontre sou chanèl sa sou yon lòt videyo. Pa bliye abòne a chanèl la epi aktive notifikasyon pou ka pa rate youn okenn nan videyo n ap lage yo. Paske sou chanèl sa n ap poste plizyè videyo de bagay enteresan ki kapab ede nou anpil. Mèsi, orevwa.